Bondye beni chak moun k ap tande m maten an. Ke lanmou de Jezi Kris demere sou nou maten an. Mwen monte sou panèl la, se jis pou m pote de konsèy e a òm de Dye oubyen a de pastè, de evanjelis ki toujou ap lapide lòt sou Facebook. E m ap konseye nou mesye, sispann joure lòt sou Facebook, sispann lapide lòt, olye ke nou joure lòt, rele a de, oubyen chèche gen kontak moun nan pa Instagram kèlkonk, pa Twitter, pa konnen sou ki sit ke w ap ekri òm de Dye parèy ou a. Pale ansanm avè l mesye, sa fè lèd. M poko janm monte sou panèl la, m wè 2 masonlòj nan kont. M poko janm monte sou panèl la pou m wè 2 bòkò nan kont. M poko janm monte sou panèl la pou m wè 2 moun e 2 vakabon ap joure lòt. Pou rantre nan vi prive yo, nan vi prive lòt. Men, lè m monte sou panèl la, mwen toujou wè pastè ap kritike lòt, pastè ap joure lòt. Gen yon bagay k ap fè anpil it sou panèl la, se kesyon de Jameson Innocent. Se vre, li se yon kretyen. E Satan ka toujou pran tèt li pou l lèse sektè krisyanis la. Olye ke pou n ap joure, pou n pwononse sou li, mesye, se lapriyè pou li, pou Bondye al chèche l. Se pa joure, se pa joure a, se pa lapide l la ki vrè rezon an. Men rezon an se lapriyè pou li, pou Bondye retounen ansanm avè l. E m vle nou chak, òm de Dye, si ke nou gen lespri Bondye tout bon vre. Se lapriyè pou frè nou lè l fè yon erè. Se pa monte sou Facebook pou n lapide l. Paske li se menm san ansanm avè w. Paske Kris di menm jan, li di menm jan ke ou renmen tèt ou, se konsa ke ou dwe renmen frè w la. Si frè w la fè yon peche, se rale zòrèy frè w la pou frè w la kapab repanti. Men se pa sou Facebook pou n lapide l. Se pa masonlòj pou n ap pran mete anndan legliz mesye pou nou ap eksplike de choz. M vle ke nou mesye, fè yon repantans. Panse a jèn k ap vini yo. Pa kite jèn yo swiv tras nou menm nou pase ladan l la mesye. Tras nou nou trase a mesye l pa bon mesye. Retounen, retounen chèche ansyen wout la. Jan pa t janm joure Pyè, malgre Pyè te komèt plis betiz nan lè disip. Yo pa t janm gen pwoblèm ansanm avèk Pyè. Yo te toujou ap lapriyè pou lòt. Yo arete Pyè, disip yo reyini ansanm pou yo lapriyè. Si Satan pran Johnson Innocent, olye ke pou n ap lapide sou Facebook, rele l. Oubyen chèche okazyon. Òganize, mete nou tout ansanm, lèzegliz, ini nou ansanm pou n lapriyè, menm Bondye ki t al chèche Pyè nan prizon, li ka al chèche Inosan tou. Ke Bondye beni nou mesye. Repanti nan sistèm ke nou ladan l lan, rantre nan sistèm krisyanis la. Lè sa n ap sanble avèk Kris. Que Dieu vous bénisse.